Bonjou, bonswa tout fanatik Will 911 yo. Jodi a la nou pote yon lòt bèl videyo pou ou ki se diferans de isso, isto e aquilo. Isto, isso e aquilo. Nou pral rantre nan videyo a la, se byen fasil. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl nou an, pa bliye fè sa. Abòne avèk chanèl la pou pa pèdi pyès nan videyo nou yo. Videyo nou yo toujou sòti sou chanèl la chak madi, chak vandredi, chak dimanch. Ou menm ki poko abòne, ki poko pataje pou nou, eseye fè sa pou nou pa pèdi pyès videyo. Dakò? Ann rantre nan videyo nou pou jodi a. Kòman nou kapab itilize isto, isso e aquilo? Pa bliye, isto, isso e aquilo se kèk nan pwonon demonstratif yo. Sa nou rele pwonon endefini yo. An nou al konnen ansanm pwonon demonstratif yo an pòtigè. Pwonon demonstratif yo an pòtigè se, jodi a la, n a pral konnen tout pwonon demonstratif yo ansanm. Maskilen yo se este, maskilen pliryèl la se estes. Esse, esses. Aquele, aqueles. Feminen an se esta, feminen pliryèl la se estas. Essa, essas. Aquela, aquelas. Pwonon endefini yo se isto, isso, aquilo. Yo menm, yo pa genyen ni feminen, yo pa genyen ni pliryèl. Se sa k fè nou di yo envaryab. Jodi a la, n ap itilize sèlman pwonon endefini yo pou ou. Nou pral montre w kòman ou kapab itilize yo san dout e san difikilte. Ann rantre nan videyo nou. Se byen fasil. Pran san w, pran tan w, w ap konprann tout videyo a. Jodi a la, n ap kòmanse avèk sèlman pwonon endefini yo, jan nou sot di w la. Isto, isso e aquilo, ki se pwonon ki envaryab. Poukisa nou di yo envaryab? Se paske yo menm yo pa genyen feminen, yo pa genyen pliryèl. Paske ou p ap ka di ista, ou p ap ka di istas. Ou p ap ka di isa, ou p ap ka di isas. Ou p ap ka di aquila, ou p ap ka di aquilas. Ebyen, nou di w pwonon sa a, yo menm, yo envaryab. Ann rantre pou m ka ba ou kèk egzanp sou pwonon endefini yo. N ap ba w egzanp byen fasil pou w kapab konprann. O que é isto? Wè, dwèt moun k ap pale a, li sou sa l ap poze kesyon an. O que é isto? Nan dezyèm nan, li di w konsa, O que é isso? Wè, li lonje dwèt li sou sa li poze kesyon an nan dezyèm kesyon an. Nan twazyèm nan, li di w, O que é aquilo? Wè, ou wè kote li lonje dwèt li a? Se la aquilo a ye. Ebyen, m ap ba w yon lòt egzanp pou w ka pi byen konprann. Jan mwen te di nou an, se byen fasil. Kòman w itilize isto? Lè bagay la prè moun k ap pale a, l ap itilize isto. Lè bagay la pi prè moun k ap koute a, w ap itilize isso. Lè bagay la lwen ni moun k ap pale a, ni moun k ap koute a, ou itilize aquilo. Wè, se byen fasil. M ap reprann pou nou ankò pou kapab konprann. Lè choz w ap demontre a, li pi prè ou menm k ap pale a, ou itilize isto. Lè choz w ap demontre a, li pi prè moun k ap koute w la, w ap itilize isso. E lè choz w ap pale de li a, li lwen m, li lwen moun k ap koute a tou, lè sa a, w ap itilize aquilo. Lè sa a, li lwen ni moun k ap pale a, ni lwen moun k ap tande a. Mwen panse la w ap gen yon ide kòman ou kapab itilize isto, isso e aquilo. Bon, la, m swete nou konprann. Se videyo sa a mwen te pote pou nou pou jodi a. Se diferans antre isto, isso e aquilo. Nou, pou jodi a, nou pran sèlman pwonon endefini yo, nou kite rès yo pou yon lòt videyo. Dakò? HB Casa da Fruta. Se yon delivrans pou tout moun Blouski. Depi w rive la, w ap manje, w ap bwè. Kè w ap kontan. Gen tout kalite fwi pou fè ji yo, w ap jwenn tout pwodui alimantè pou fè manje. Sa vle di, ou gen yon pla konplè. Medam, mesye, vini! N ap jwenn tout bagay a gogo. Pa bliye, w ap ka peye pa katon, w ap ka peye avèk Pix, w ap ka peye avèk lajan kach ou. Pa bliye tou, w ap ka rele pou yo pote pwodui a ba ou lakay ou. Ah, gadon ti machann papa. W ap jwenn Agape Casa da Fruta nan Rua Guilherme Steffen, número 8, perto da Farmácia Bluski. Rele jodi a menm nan nimewo sa pou rezèvasyon pa w la. 479 9792 4321.